Vin tande kòman Bondye pase avèk dam sa a. Dam sa a, mari l fè aksidan, nan aksidan li mouri. Lè lapolis vin lakay li pou l enfòme l ke mari l mouri nan yon aksidan, epi li kriye, l rele anmwe, li enkonsolab. E pandansetan tou, li pran telefòn li pou l rele, li rele manman mari l pou l di ke mari l, pitit gason l mouri. Sa se reyaksyon ki nòmal paske ou konnen manman se bèt ki sansib pou pitit li, eksetera. Ebyen, kisa manman te reponn? Manman di. Ebyen, manman di l konsa, se paske li priye twòp. Se pa dat y ap pran foto l pou y al fè wonga avèk li. Konsa, san manman pa di kisa pitit li te genyen anyen. Li di konsa, se paske w priye twòp ki fè sa rive. Se pa dat n ap pran foto w pou n al ka ougan. Se pa dat n ap fè bagay dèyè w kounye a se pitit mwen an ki mouri. Se ou menm ki fè sa, se priye w priye twòp. Dam nan di l sèvi Bondye kòm temwen l e gen moun ki te la k tande sa manman an di a. San ke manman an pa di, pa kriye l, pa di anyen, li sèlman di fi an, se li ki te sipoze pase, se paske l priye twòp. Vin tande avè m. When my husband passed away, and he passed away in a car crash. My husband passed away in a car crash. I had just got the news. The police were at my house. I was hysterically, uncontrollably, inconsolably crying my eyes out, screaming, calling anyone I could. And I called his mom. And his mom, verbatim, word for word, as God is my witness, said, "Ugh, you pray too much. You pray too much. It was supposed to be you. You pray too much. We have been taking your pictures to witch doctors and covens, but you pray too much." That's what my husband's mother said to me in reaction to me telling her that her son had just passed in a car accident.